Vre. Se kounye a la, ou menm ou repete l tou, ke se yon manje yo pwodui espesyalman pou nou, ke se sûr ke li pa ka yon bon manje, men nou achte l kanmenm, nou manje l. Non, men ban m di w, nou manje l la, kontwole nesesite a tou. E pa nou manje a sèlman non, se ki rezon ki fè nou manje l. Paske nou pa arive pwodui l. Men vwala, men vwala. So, vwala. So, gouvènman pa egziste, popilasyon pa egziste. Paske se sa fè n ap mennen konba. Non, ban m di w, ban m di w, tande sa m ap, tande sa m ap di w. Ki konba, ki kot konba mennen an? Ban m di w. Jis fè kanal la pou nou ka ba tèt nou manje. Ou, ok, kòman w rele? Si. M ap parye 500 dola avè w, mèt se yon dola w vle parye avè m sou 500 dola. M ap ba w 1 an, n ap konte, n ap konte 365 jou de jodi a. Tounen ankò vin dèyè bèt la. Si w genyen ke agrikilti la chanje. Ban m di w, kòm pa chè tande, tande sa m ap di w la byen, pou m rete sou menm konsèp dosye Leta avèk pèp la avè w, ban m di w, li responsabilite Leta men li pa ka yon eskiz pou yon sitwayen pou di konsa, paske Leta se kòmsi pa egziste, p ap fè travay li nan yon peyi li menm pou l abandone, pandan ke li menm li konnen ki wòl li nan yon sosyete. Blo, bro, pa la, sa w ap di a la li pa ka, ou pa ka fonksyone, ou pa ka viv. Non, ban m di w, men ki moun ki pou fè, ki moun ki pou fè Leta, se kòmsi, kòman m te kapab di w, kòmanse reflechi pou pèp la, ki, ban m di w, ki moun ki, nou menm nou reprezante Leta. Moun sa yo, se kòmsi gon seri de moun, gon seri de moun, se nou menm ki aksepte moun sa yo dirije nou. Se sûr. Ala, ou kòmanse ap reprann tèt ou paske ou te lwen la. Non, m pa lwen, ban m di w, ebyen se sa m vle fè w konprann. Ou pa ka fè konparezon, ou pa ka mete se kòmsi pèp la e sou menm longè dond avèk Leta. Paske Leta, ban m di w, Bro, Leta se kòmsi moun bro, mwen sot di w ankò, mwen sot di w ankò wi. M ap repete w li pi byen pou w ka konprann. Gèt, m pral montre w kote m tèlman konn Ayiti ou pa ka konprann sa m ap di yo. Lè w ap gade yon peyi tankou Ayiti, w wè chak zòn e Latibonit espesifye nan diri, w wè depi l fè desanm, janvye, fevriye, jiska mas, Latibonit ba w zonyon. Se zonyon sa w konn wè nan Kwabosal, moun pa ka kenbe a tankou dwòg la. W ap tande m byen pou w konprann? W ap tande m byen pou w konprann? Sètadi ke yo fè li, yo pran tan yo, yo pran tan pou yo pwodui l, men y al vann li Pòtoprens, yo vin vann li Pòtoprens. Lè sa a, nou gen yon sikilasyon ki pèmèt. Nou gen yon mache ki ka rete fonksyone kenpòt 24 sou 24. Moun yo se la yo dòmi. Ni fanm ni gason, anndan mache a yo dòmi. Lè w gen yon moun k ap sot vann Jeremi, k ap vin Kwabosal, ou gen yon moun k ap sot Gonayiv, k ap sot Senmak, k ap sot Fonsonde pou l vin nan Kwadèbosal, li ret la pou kenpòt semèn, jistan machandiz li fini. Peyi a fonksyone, li gen mwayen pou l pase, pou l ale, pou l ale tounen. Li gen mwayen tou ke sa l fin vann nan, moun p ap vin annik rale zam sou li pran kòb la, lè l tounen lakay li, li pral repwodui ankò. Tande m byen pou w konprann, paske ti jèn, mwen w ap pale, ou jis pale, ou vin kwè sa w ap di yo e ou pa wè ke pa gen mwayen de fonksyonman vre. Menm kote a chwazi, menm kote a chwazi. Reyalite w vle, reyalite w ap dekri a, se kòmsi m konprann li, m vle konprann kote w vle rive a. Men fò w konprann tou, tankou Leta sa w di se kòmsi ki pa responsab, tankou ki pa egziste an Ayiti a. Pa bliye Leta sa li reprezante tout Ayiti, se banm di w se Ayiti, se gouvènman an, se kòmsi ki reprezante Ayiti. Ala! Pandansetan, pandansetan, ann kontwole kounye a, gen yon zòn k ap fonksyone, gen yon zòn ki pa fonksyone. Men èske tout Leta sa a, li pa pou tout Ayiti a? Se sa pou konprann. Èske zòn sa yo k ap fonksyone, kote moun yo ap viv byen an, kote touris toujou ap antre nan peyi a? Tande sa m ap fin di w la. Ou vle m di w, ou vle m di w, ou vle m di w bon pa w la, mwen, pase mwen w ap goumen a tèt ou, w ap goumen avèk peyi a, w ap goumen a popilasyon. Tande m byen. Pa gen okenn peyi ki pral devlope la san l pa gen yon bon Leta. Sa pa ka fèt. Tande m byen. Pou premye, bon, spesyalman Ayiti. Bon, spesyalman, ban m di w spesyalman Ayiti. Paske lè w gon, lè w gon, lè w gon, lè w gon prezidan ki kòmsi siyen kenpòt papye, e gade w gade w wè w pa gen kouran, e tande w tande w wè w pa gen sesi, w pa gen sela, epi prezidan siyen pou kenpòt moun ap byen pase nan yon peyi, yon pòsyon ap byen pase, yon pòsyon pa byen pase, ou mèt kwè m, ou gen dwa pral fè diri a jodi a, ou pral fè kochon an jodi a, y ap tiye yo demen maten. Enben, ban m di w, kòm pa chè, pou gon bon peyi, pa gon bon peyi, san pa gon bon Leta. Ebyen se menm pèp sa, banm di w, se menm pèp sa se pou ki pou patisipe pou gon bon leta tou wi. Pa ka gon bon leta san pèp la non. San patisipasyon pèp la, san pèp la. Ala misye fè m kontredi tèt mwen, se sa m sot di w depi an premye wi epi w pran mikwo a ke w ap dèyè di m lòt bagay pou ka pase sou kote, se sa m di w wi. Men men sa m vle fè w konprann, li pa fòseman tankou pou leta se kòmsi te entèvni nan sa moun yo ap fè a nan moman an. Frè m, frè m, li pa fòseman tankou, li pa bezwen se kòmsi Leta kanpe a moun yo pou moun yo kòmanse revandike dwa yo, pou moun yo konnen se kòmsi yo gen yo gen misyon men. Bro, ki revandike dwa se kòmsi kanpe sou yon pon. Epi yon kannal epi w di w revandike dwa, sa misye ap di m la menn? Kisa, ok, bon ok, fè pwen pou m ka konprann sa w vle di m dirèkteman. Men sa m vle fè w konprann menn. Sa m vle fè w konprann nan se tankou moun yo kòmanse konprann nan moman sa yo pa ka kontinye ap konsome se kòmsi tout pwodui k ap soti aleksteryè, yo kòmsi yo ka fè pwodui pa yo. Ou si se sa ou si se sa yo di? Ou si se sa? Socrate zanmi m. Frè m, bon, eskize m wi, m salye w, m salye kòm pasyen. M tèlman antre nan sa n ap di a la, frè m salye w tou wi. E m kanpe, m di ban m rele. E promo. Ki kote w ap viv freo? M ap viv Guyane Française bro. Guyane, depi kilè w kite Ayiti? Monchè m kite Ayiti. Zozo Socrate. M te fou, m te fou. Mwen m te fou m t ap pale ak misye toujou. Ou konprann? E sou tèren w pa ye wi bro. Paske ban m di w yon bagay. Batay lan, batay lan ap mennen w sèl kote, men w ap konprann li 3 fason. Si w Ayiti, w ap konprann li yon jan. Si w nan yon lòt peyi ki pi pre Ayiti, pa egzanp an Repiblik Dominikèn, w ap konprann li yon jan. Men si w gen 3, 4 an ou pa antre Ayiti, minimòm w ap konprann batay lan yon lòt fason. Jan Bilolo Kongo t ap di, batay lan pa yon batay nasyonal. A mwens, a tèlman e kòmsi nou menm, nou gen anpil foug, nou gen anpil kouraj, pafwa menm ki fè nou foulay, nou anvi fè l parèt tankou yon batay nasyonal. Men pou l yon batay nasyonal, fòk dabò, jan kòm pastè di l la, fòk tout aksesibilite yo reponn pou peyi a mache pou l nasyonal. Ok, admeton ke kounye a, moun yo fin gen dlo a. Se Pòtoprens pou yo antre vin achte grenn. Se Pòtoprens pou yo antre vin vann. Kote yo pral pase? Men, Socrate, tande, san m p ap koupe pawòl ou. Socrate, san m p ap koupe pawòl ou, ban m di w byen. Pou tout, se kòmsi, pou l vin nasyonal la tou, se pa konsa tankou moun yo ap rete, se kòmsi moun ki pou enplike, se kòmsi de manm, se kòmsi de leta ki pou antre konsa, ki pou vin fè l tankou nasyonal, gon seri de kouch ki pou antre ladan l. Men, nòmalman, mesaj ki lanse a, e sa m vle fè w konprann, se yon mesaj ki lanse kanmenm. Desizyon sa moun yo pran an. Bon m di w bro, se pa premye batay nou fè k pa ateri. Nou fè Petro Caribe l pa ateri. Nou sot fè yon bwa kale la k pa ateri. Ah! Mwen m pat vle di misye sa. Bwa kale a poko gen 1 an non. Tande bro, mwen, non, talè, talè, m ap pale de sa k pi resan yo. Mwen menm youn nan bagay ki fè m plezi nan batay Wanament lan, se paske mwen wè Izo pale, M voye yon gwo kout chapo pou sa l di yo m pa konn si y ap aplike. Mwen wè Babekyou pale. Kounye a, paske li te mèt 50 Ariel pale, li te mèt 50 pèp la pale, li pa vle di anyen nan moman an. Paske nou pa ka, nou pa ka inyore sa nan moman an. Se Vitelòm, se Babekyou, se Izo l ye. Se Jeff Kanaran l ye. Se lè mesye sa yo fin pale, yo di ok la, nou chwazi debloke Kanaran, nou chwazi debloke Matisan, nou chwazi bay pèp Kwadèboukè yon souf, ok kounye a, e moun ki Pòtoprens, ki gen tè an pwovens yo, desann al seme, desann al rekòlte pou vin manje. Ebyen, si nèg sa yo ta di ok jodi a, ann transfòme batay gangsterizasyon an sou fòm revolisyon, oubyen sou yon lòt fòm, ann fè zam yo te ba nou an al sèvi pèp nou. Epi n ka di jodi an, lè batay Wanament lan fini, n ap di li ateri. Men jiskaprezan, se yon batay ki kòmanse, nou pa konn a kisa l ap abouti. E sèl sa m santi, m santi kanal la ka fini. E kanal la fini pa vle di batay la ateri. Paske nou te bezwen dlo pou nou rekòlte. Èske lè n fin jwenn dlo a, èske nou pral jwenn aksè pou nou plante, pou nou rekòlte, pou n al vann? Paske rekòlte a pa vle di anyen non. Men se èske w gen aksè pou bay Senmak manje? Èske w gen aksè pou bay Pòtoprens manje? Èske w gen aksè pou bay Okay manje? Ou wè sa m di w? Non, ban m di w Socrate, mwen m pa fin di l pa vle di anyen, men paske li lanse yon mesaj kanmenm. Se tankou se sa m di w. Enben, Bwa Kale a te lanse menm mesaj la. Petwo Karibe, m pran gaz 3, 4 fwa nan Petwo Karibe. Li te lanse menm mesaj la. Socrate, Socrate, men batay yo pa fèt sou menm fòm. Bwa Kale a Petwo Karibe pa t sou menm fòm non. Non, men sa, ban m di w, Socrate, Socrate, ban m di w, revolisyon sa, batay sa, ban m di w, batay sa, se yon batay ki mete an kesyon diyite, diyite nou antanke pèp, men. Nou pa ka, se kòmsi yon pèp ki endepandan, epi se kòmsi pou nou kontinye menm sa nou bezwen manje la, tout sa pou nou manje se la pou soti kote vwazen. Frè m, mwen menm m wè batay sa, m kore l, m kore l jouk nan dan. Kidonk m sipòte, m gen de patnè m ki desann anba, m sipòte, moun ki mande m pou m ede pou batay la, m ede. Men frè m, e m bay tout mwen menm, tout vwa m, m itilize tout estrateji, tout rezo m yo nèt. Men mwen menm, just rete ap swiv. Se sa m te vle fè, se sa m te vle fè kò pa chè konprann, men se yon batay ki lanse yon mesaj ki trè fò ladan, paske. Ki mesaj? Woy! Ban m di w, paske kòm ban m di w, kò pa chè tande, li kòmanse soulve, se kòmsi konsyans moun yo, e konbyen Ayisyen w ap jwenn, se kòmsi. ki pa, ki pa, tankou, ki pa vle kolabore nan sa k ap fèt la, ki pa renmen ide a. Pou pwòp, pou benefisyè, se tout moun sa yo se benefisyè yo ye wi menn. E pa vre mon, ah, men bon, banm di w, Tout moun, tout rès moun ki vin dèyè yo se benefisyè yo. Epi m pral di yon lòt bagay ankò pou Frangin, ann kite pawòl sa w pale paske li pa make sense. M pa vle di, m pa vle dekouraje Ayisyen k ap pran pòz pa bay bat bravo, y ap fè yon kannal paske se tankou se yon, se yon, se yon devlopman Ayiti k ap fèt la. E pa vre bro. Si, si kote zòn ki pi pre Wanament se, se, e Sendomeng. Kote w ka pi byen sikile a se Sendomeng. Fwontyè bare. Kisa w pral fè a dlo a? Fè manje. Non, banm di w, devlopman pa ka sèlman, li pa, kòm pa tande, devlopman pa ka sèlman kannal la, menm si kannal la ta fini. Men kounye a. Ah, bon, se ou vle moutre m, ou vle moutre m kannal la la, se li ki kòmansman e li ki lafen e revolisyon ayisyèn nan. Non, e pa sa, e pa sa. Bon, banm di w, depi nan, tande konpa chè, depi nan kòmantè yo, ou pa jwenn mwen te fè yon kòmantè konsa. M pa ka di kannal la se nou menm ki alfa e lomega, depi nou fin fè kannal la, sa vle di nou kòmanse pral devlope tout bagay. Non, kannal la se kòmsi m vle fè w konprann, se kòmsi se yon bèl inisyativ, se yon bèl revolisyon, tankou se yon bèl ide moun yo pote vini la. Sa misye vle fè w konprann nan m wè l. Misye vle fè w konprann se yon batay ki entwodui. Men, ou menm, kòm pastè, ban m di w, men sa k pase. Kòm pastè, afòs ke ou asiste de batay konsa ki pa ateri, ou just rete avèk menm mit la nan tèt ou, ou konprann? Afòs ke ou sipòte de batay konsa ki pa ateri, ou just rete avèk menm mit la. Men m konprann misye. E sa k fè lè m monte a m mande misye ki kote l ap viv e konbyen tan l genyen l pa vin Ayiti. Sa vle di, misye ap viv, misye ap asiste bagay la nan lòt anbriyon. Ya paske kòm pachè li menm, li viktim antanke moun ki t ap goumen pou de batay deja, m konprann sa k ap pase. Men se, ban m di nou ban m di nou bagay ki trè senp. Mwen menm, mwen m son moun la, genlè lanmò m dèyè tèt mwen. Ban m di nou poukisa. Imajine w, ou se Ayisyen. Tande m byen wi timoun, tande m byen. Ou wè jan m pral pale a la, pa gon Ayisyen k ap pale konsa la. Pa gon Ayisyen k ap wè mo sa sot nan bouch yo paske Ayisyen pa Ayisyen ankò. Mwen menm, mwen chita lakay mwen, se sèl lakay mwen ke m genyen. Se la m ka benyen, se la m ka manje, m poko ka peye yon lòt kay kote yo pral mande m 10,000 dola, 6,000 dola pou li. Kote m rete a, m pa gen pou m peye pou li. Se yon bagay manman m te gentan bati mete la. M pa menm ko travay, m pa ka fè lòt kay. Kounye a, banditis mete m deyò. Kounye a, lè banditis mete m deyò, m gen 2 chwa. Paske m pral dòmi nan lari. Si m pa jwenn yon patnè lonje men mwen, m pral chita nan mande patnè. Epi m gwo granmoun, tande m byen pou n konprann sa m ap di a wi. Wè kote Ayiti rive la, m santi Ayisyen twò lach pou afè w ap di m revolisyon. Sa pa ka menm fè yon tyè nan revolisyon Ayisyen mande la a, depi ane pase. Sa gen 3 zan gon revolisyon Ayiti mande la a, li pa menm, sa pa ka menm fè way ladan l. Wè mwen menm frè m ap di w sa la a klè. E ke tout sa m posede, e Bondye elimine m. Si m t ap viv Ayiti toujou, si m pa t gentan kite Ayiti, e ke m pèdi kay mwen, m pa gen kote pou m rete, epi pou m al chita devan yon anbasad, se la m ka dòmi, pou m wè yon polis vin manyen m nan, fò m ta touye 50 nan yo. Jis tan yo touye m. Pou m ta mete m deyò lakay mwen, m pa gen kote pou m al manje, m pa gen anyen m ka regle. Epi pou m pa annik ouvè baryè palè a pou m antre ladan l, pou m dòmi, pou m benyen, jistan prezidan di yon bagay, jistan ke prezidan degaje l avèk moun k ap bay pwoblèm ki fè m pa ka dòmi lakay mwen yo, pou yon moun vin manyen m. M pa rale yon manchèt oubyen m pa tou gen zam pa m tou pou m fizye w, jistan w fizye m, konnen m pa ayisyen mwen menm. Wè sa m ap di w la, yow baz, ke m pèdi vi m pandan m ap di w sa la. M santi ayisyen twò lach, w ap pale m de fucking kanal kòm yon bagay ki pral fè yon revolisyon an Ayiti menn. Kòm pa chè jere moral ou, ban m di w, ban m poze w yon ti kesyon. Men èske w panse nan sitiyasyon sa ke w te vin twouve w la, èske w panse menm si polisye yo, bon, m ka di kèlke pa yo gen responsabilite yo, men èske se yo menm prensipalman ki mete w nan kondisyon ke w te ye a? Kiyès w ap pale? Tankou polisye w ap pale yo. Li pa gen dwa vin manyen m. Li pa gen dwa vin pale avè m. Li ta pral pale a kote ke yo mete m deyò nan kay mwen. Sèvi e pote. Non men, non men ka toujou pale avè w kòm pa chè. Non, li pa gen dwa, li pa gen dwa pou l di m anyen. Toutotan ke l pa t al fè yon arimaj kote yo mete m deyò lakay mwen. Kòm pa chè, gon lòt moun ki vle pale, m desann al pran l. Ok. Yeah. Sa w ap di?